Bonjou, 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 bonswa, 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 tout moun konnen se Dadou paw ki kontan antre lakay ou maten avèk yon bèl videyo. San djòlè, ou konnen depi Dadou antre lakay ou, li pote kichòy pou ou, li pote anpil bon bagay pou ou. Maten an nou pote anpil konsèy pou mesye frè nou yo, se zanmi nou yo ye, nou pa ka kite yo ap peri nan yon relasyon pou fi ap pale yo mal, ap kritike yo, se sak fè nou vin avèk videyo sa. Avan tou, nap di mèsi ansanm avèk tout moun ki deja fè pati chanèl sa. Ou menm tou ki konn gade videyo sa, ki patajel tou, nou di mèsi ansanm avèk ou menm, kontinye patajel pou nou. Ou menm tou ki poko abòne ak chanèl la, nap mande w fè sa ke ou pap regrèt si w abòne ak chanèl la. Ou menm ki gen yon lajan nan men w ki pa konn kisa pou fè avè l, pa al gaspiye l nan fi. Nou menm fi ki gen lajan, pa al gaspiye l nan gason al achte bèl rad, tenis, sesi. Mezanmi, Emmanuel gen yon klas li bay pou konn kòman pou envesti nan makèt la. San w pa bezwen al mande moun, san w pa al bezwen pou moun ap konn tout enfòmasyon nèt. Mezanmi, kontakte Emmanuel nan 973 517 13 69, l ap ba w bon sèvis avè yon ti kras kòb. Enskripsyon pou klas la, 300 dola, chak mwa ou peye 100 dola pou klas la. Bon bagay nèt k ap tonbe lè m di nou sa, anfen, anfen, anfen. Prese, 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 pa gaspiye, pa chita nan zen moun sou entènèt la, regle zafè pa w. Kounye a nou gen opòtinite kòman nou ka fè lajan, kòman nou ka vin rich, kòman nou ka sispann travay ansanm avèk blan. Degaje nou. Nou bezwen fil taks, nou bezwen fil LLC, nou bezwen fil, kòman sa rele ankò, mezanmi, m ale twò vit la. E nou bezwen fil taks, nou bezwen ranje kredi nou. Emmanuel ap fè tout pou nou avèk yon ti kras lajan. 973 517 13 69, kontakte Emmanuel la, mezanmi. Ok, jodi a nou vin pale ansanm avèk mesye frè nou yo. Se pa tout moun ki fèt tou konnen. Se pa anpil tou ki konnen kòman pou yo konpòte yo nan yon relasyon, kòman pou yo fè yon fi renmen yo, yon fi fòl pou yo, pou pa janm dispase yo menm, pou ap pale de yo menm. Gen anpil gason ki pa konn wòl yo nan yon relasyon. Yon nèg ki nan relasyon, ki wòl ou? Ou sipoze ap ancheri madanm ou maten, midi e swa. Veye rad madanm ou mete. Lè l byen abiye, se pou w di cheri rad sa fè w pi byen pase sa w te mete yè a. Ou merite yon bo pou li, ou merite yon beze, ou merite yon hug pou li. Fòk nou fè sa. Fòk nou bay medam yo valè yo. Mesye, leve nivo nou. Nou twò ba. Fòk nou konnen nou se yon sipò pou yon fi. Lè madanm nou pa la, l al travay, rele l nan telefòn, ba l yon ti kout fil nan travay la, mande kòman n ye. Lè l vini, fè fèt pou li, lè m di fèt la, kontan wè l, di l prezans li te manke w. Pale ansanm avèk moun nan. Achte yon ti flè, pote pou moun nan. Fè moun nan yon ti sipriz tou. Yon wikenn, sòti ansanm avèk moun nan. Al pran yon ti plezi ansanm avèk li, se madanm ou, madanm ou li ye oubyen fanm ou plase a. Fè sa, fè yon jès tou. Lè w pa la, pou moun nan ka konnen absans ou pa la nan kay la, pou l ka sonje w tou. Gen anpil mesye, pandan lè snow a m ap gade yon bagay. Yon fi, mari l devan, fi a dèyè. Asireman, sanble se nan travay mari a pral mennen l. Fi a gen 2 valiz nan men l avèk yon gwo gode nan men l. Mesye a pa gen anyen nan men l. Epi, men wotè snow a sa, pil nèj la sa, men wotè l sa. Epi mesye a ap mache, al antre nan machin nan, al ouvè pòt machin li, li pase, l antre, l ouvè kle l, li chita. Epi fi a, si w wè m ap gade, fi a k ap kwense gode a devan vant li pou l jwenn espas pou l lonje men l pou l al ouvri pòt machin nan pou l antre. Mesye, gen de bagay nou pa timoun piti. Met granmoun sou nou. Se nan yon relasyon w ye. Fi a sipoze se yon rèn nan men w. Moun nan ap soti a 3 bagay nan men l. Ou ka pran 2 ou pote pou li. Ou antre nan machin nan, ou ouvri pòt machin nan pou moun nan. Ou pa ka kite moun nan ansanm avèk tout chay la nan men l. Moun nan al nan makèt ansanm avèk ou, si moun nan pa kondwi machin, l al nan makèt ansanm avèk ou, karich machin nan, karich la nan men l, se li menm k ap pouse l. Se li menm k ap mache achte mete ladan l, li menm k ap pouse l. Ou menm ou jis ap mache dèyè l oubyen ou avèk yon bwa telefòn, w ap pale avèk zanmi w, w ap kominike. Mesye, li pa fè sans. Leve nivo nou, mesye. Nivo nou twò ba. Fòk nou anplwaye e lanmou lakay nou, sajès lakay nou tou. Gen anpil nan nou menm k ap pran move kou nan men fi, se paske nou pa fè travay nou jan nou dwe fè l la. Bay fi yo valè yo, ba yo enpòtans yo. Lè madanm nou ap fè yon travay lakay la, l ap fè manje, vin kanpe la. Ede l fè sa l ap fè a. Pa tann se lè madanm ou vin sot travay, kitchen nan bezwen mòpe, mòpe l. Chawa a bezwen lave, lave l. Dra sou kabann nan bezwen chanje, chanje l. Fò fi a poze tou, fò n bay fi a yon souf tou. Fi a pa yon bèt li ye, li pa yon milèt li ye. Fòk nou aprann fè kè moun kontan, aprann fè moun sipriz tou. Menm jan fi yo gen travay pa yo tou pou yo fè lakay la, yo menm, nou menm tou, nou gen travay pa nou tou pou nou fè tou. Pou n kenbe relasyon nou, twòp relasyon kraze. Paske pa gen lanmou. Anpil gason pa janm felisite madanm yo avèk yon bèl rad madanm nan mete. Avèk yon bèl chou madanm nan pran. Yo pa felisite l. Mesye sa pa bon. Lè konsa, nou fè moun nan santi l pa moun. Fòk nou aprann apresye sa k nan men nou an. Si l manke bèl, fè l bèl avèk lanmou. Depi fi a jwenn lanmou, l ap bèl, l ap klere. Fè kè l kontan. Se pa tann lè fènwa rive pou n fè pou tann timoun al dòmi epi etenn limyè, epi pou n al moute kabann nou wili wili gaz kole. Non, mesye. Li pa fè sans. Ou pa ka ap kontanple madanm ou se nan fènwa sèlman. Gen de jou tou, si n gen timoun piti, timoun piti depi w ouvri televizyon ba yo la yo jwenn afè yo ap gade, yo p ap vin okipe w nan chanm ou, si w off ansanm avèk madanm ou. Gen de aprè midi tou. Fò w ka wè fòm kò madanm ou, se pa nan fè nwa. Manyen achte ti bagay pote bay madanm nan, di madanm nan men sa m achte pou ou jodi a, pou sa pou mete jodi a. M anvi wè fòm kò madanm mwen parèt nan sa, m dakò m pa vle madanm mwen mache nenpòt ki jan, ap mete rad kole sou li pou tout kò l parèt depi l soti deyò a, pou tout gason fikse zye sou li, m dakò ansanm avèk ou m pa gen pwoblèm a sa. Men tou, fòk ou fè travay ou tou. Kenbe madanm ou, toujou di m cheri m renmen w, mwen apresye w anpil, paske se ou menm ki nan vi m. Manje sa madanm ou fè pou ou ap manje a, se di l mèsi. Di cheri gèlè w te pran san w pi byen jodi a ke lòt jou yo, manje sa pi gou. M sipoze peye w pou manje sa. Met yon souri sou lèv moun nan. Fè moun nan santi l ap viv. Fè moun nan pa santi l se yon esklav. Mesye, lanmou bèl. Bay lanmou valè. Bay moun ki nan vi w la. Fanm sa w gen, tout fanm se yon poto mitan nan vi yon gason. Yon gason pa ka rive san yon fanm pa dèyè l. Fò l gen yon fanm ki pou ba l bourad, ki pou kanpe djanm sou beton an. Fè travay nou. Renmen fanm ki nan vi w la, fiyanse a, mennaj la, madanm nan, fanm ou plase a. Renmen n. Menm jan Bondye renmen legliz, renmen moun ki nan vi w la. Se pa lè nou pral degaje nou sèlman pou lanmou ap manifye pou moun sa. Non, ap manifeste pou moun sa. Non. Ou sipoze ba l lanmou an tou. Nan tout sa l ap fè. Wi. Ou aprann di mèsi. Lè madanm ou sòti l achte yon bèl mayo pou ou, ba l yon beze, pase men nan tèt li, ankouraje l. Demen si Dye vle l ap achte 3 pot ba ou. Apre demen l ap achte 5 pou ou. Se gou sòs ki mete lang deyò. Mesye fè travay nou pou relasyon nou ka rete. Se pa ap mache vole sou do lòt fi a goch a dwat. Sa p ap mennen nou mil pa. Lajan n ap gaspiye. Demen si Dye vle n ap pòv, n ap mouri mal, sispann gaspiye lajan nou nan bann fanm raketè ki p ap regle anyen pou ou. Fanm ou gen lakay la pran swen li. Ancheri li. Fè l konnen n bèl menm jan avèk lòt medam ki deyò a, li bèl tou. Di l men kòman w renmen l abiye lè l lakay la, lè l pa pral travay. Fè dyalòg ansanm avè l. Kominikasyon se li menm ki best pou nou, pou relasyon nou mache. Di sa w pa renmen, sa k pa fè w plezi, sa w vle k chanje. Depi moun nan gen volonte li renmen w, l ap chanje w. Se pa kouri ap moute agoch adwat, al chache fanm, chache lòt fanm. Kisa w ap benefisye ladan l? Anyen. Mesye, fè respè nou. Al dousman. Se te yon plezi pou Dadou te ansanm avèk ou. Si w renmen videyo Dadou yo, pataje l tout kote. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa. Ou p ap regrèt. Dakò?